Men avan m ap fè anpil videyo sou Ayiti, m vle pale avè ou, mande l si li dakò, si l gen pwoblèm ak sa, paske bagay m ap vle di, se bagay ki Ozetazini gentan fè, ki lèd, ki mal. M konnen anpil, m konnen peyi, m konnen Ozetazini epi Frans kraze Ayiti pou lontan, lontan pase. E m pa konnen si moun konnen sa, men m konnen l. So, m ap di moun. Si w gen pwoblèm avèk sa, eskize m, men m panse petèt gen moun, gen Ayisyen ki vle di bagay, ki vle di moun sa Ozetazini, sa Ameriken gentan fè l, men m pa konnen, petèt ou pa vle, oubyen petèt ou pè, m pa konnen. Men m.